Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè e ki kote w ap gade videyo sa. Non pa m se Hugues. Mwen te vle fè ti videyo sa pou m reponn kèk kesyon avèk kèk konpatriyòt ki konn ap rele nou oubyen ap poze nou dè kesyon. Èske yo ka depòte m pandan mwen antre nan Biden nan avan 2 zan an? Non. Lè w te antre isit, as long as ou te antre imigrasyon, yo te tcheke w, yo te ba w yon kontra de 2 zan pou w rete sou tè a. 2 zan legal. Non, yo pa ka kanpe stati w avan 2 zan yo te ba w an. Si kounye a, apre 2 zan w lan, stati w la pa elijib ankò, ou pa gen yon lòt stati aktiv, imigrasyon ka pran nenpòt desizyon avèk ou. But, yo pa ka depòte w avan 2 zan w lan. Èske si m gen TPS, yo kapab depòte m? Non. Si w gen TPS pou 18 mwa ki ap ekspire an 2026 la, menm kou yo poko pran yon desizyon a TPS ou a, yo pa ka depòte w. Fòk yo pran yon desizyon avèk li. E si ou menm ou gen yon TPS pou 18 mwa, ou p ap ka nan lis depòtasyon avan 2 zan w lan. Ok? So, sa ka rive prezidan an vini, li kanpe, li pa renouvle pwogram TPS la. Menm jan l te fè l nan premye manda l la, li pa t renouvle TPS. Men, li pa ka just vini pou l di, tout moun ki gen TPS, m ap depòte nou. Non, sa pa ka fèt. Stati w genyen an pou 18 mwa, apre 18 mwa l ap ekspire, se lè sa yo ka pran desizyon avèk ou. Èske mwen nan lis depòtasyon si m gen yon azil anndan? Non. Premyèman, lwa a di ou yo sipoze pase devan jij si w gen yon nenpòt dosye w gen nan imigrasyon, jij oubyen ou gen pou pase devan jij, fòk yo pran yon desizyon avèk ou avan pou yo ta fè nenpòt keswa ki se depòtasyon. Non. Yo sipoze tande w, ou sipoze pase devan jij avan ke yo pran yon desizyon avèk case ou a. Non, si w gen yon azil anndan, non, yo pa ka depòte w. Toutotan ke ou pa pase devan yon jij pou yo pran yon desizyon avè w. So, mwen vle w konnen ke lè prezidan ap pale e di l ap fè mas depòtasyon, moun li fikse yo se moun ki ilegal, w ap tande l di imigran ilegal, avèk moun ki kriminèl, moun ki gen de dosye kriminalite sou yo nan imigrasyon oubyen avèk lajistis, se avèk moun sa yo prezidan ap pale. Li p ap pale avèk ou menm ki vini nan Biden ki legal, ou menm ki gen TPS ki legal, ou menm ki gen yon azil anndan ki legal. L ap pale avèk moun, w ap tande l di imigran ilegal. Ok? Menm ke li ka depòte moun ki legal tou, men fòk moun nan gen pwoblèm a lajistis oubyen moun nan koze yon zak kriminèl nan peyi a. So, m vle nou klè sou dosye sa pou nou pa bay tèt nou pwoblèm. Gen moun ki poze kesyon sa tou, èske prezidan an ka pran rezidans ki nan men l la? So, si m gen rezidans, èske yo ka depòte m? Si w nan kategori moun sa yo, m ap di w la, ki gen pwoblèm ak lajistis, ki gen ak kriminèl dèyè yo, wi, yo ka fè sa. M vle fè w konnen, premye manda prezidan Trump te fè a, li te inisye yon ofis ki pou verifye dosye imigran yo, ki se, pa egzanp, yon moun ki te gen rezidans, te gen yon ofis sa, sa l te fè, li te verifye kòman moun nan te fè rezidans la, èske moun nan pa t bay manti lè l t ap fè pwosès rezidans la. Si yo vin kachte ke ou te bay manti lè w t ap ranpli, lè w t ap fè rezidans lan, lè sa, yo te ka pran yon desizyon avè w, yo retire rezidans lan nan men w, yo voye w tounen nan peyi w. But, jan m di w la, li te, nan premye manda l la, li te inisye ofis sa, depatman ofis sa, pou ki fè reification. Ou menm ki te gen yon rezidans, yo t ap kòmsi, avèk moun yo t ap fikse pou yo fè sa. Sa vle di, sa kapab, li kapab tounen avèk li ankò, paske li te kòmanse fè l, so sa ka rive li tounen avèk li. Men sa pa vle di ke tout moun ki gen rezidans ap sou depòtasyon. Non. Jan m di w la, yo fè re-verification, sa vle di ou menm ki te gen rezidans, yo wè pwosès la, yo ka reverifye pwosès la. Si yo wè w te bay manti ladan l, wi, yo ka pran l nan men w. But, sa pa yon ka komen, m just fè w konnen paske li te inisye ofis sa nan premye manda l la. So, mwen pa vle nou bay tèt nou pwoblèm. Ok, m pa vle nou bay tèt nou pwoblèm paske m konnen majorite nan nou menm Ayisyen, nou pa ilegal, nou legal nan peyi a. Ok, so, rete tèt frèt, si ou menm ou gen pou fè azil oubyen whatever sa w ap fè nan imigrasyon, ou ka rele nou, telefòn nou ki se 321 805 91 62. 321 805 91 62, oubyen ou ka vizite website nou ki se www.pfglive.com. Rele nou, n ap kontan pou nou asiste w. Mèsi.